Di alelouya. Alelouya. Tande. Gon bagay m ap ri la e sèl mwen konn sa m ap ri a. Petèt kapab gen lòt moun. Men l ra. Pandan misye kenbe lòt kantik li t ap chante a, li ale, l ale, l ale konsa epi l antre kantik sa sou li. Ak tout ale retou sa, l antre kantik sa sou li san l pa pèdi. Mesye, frape men nou. Ah! Frape men. Eh. Je connais un peu la musique. Pou misye ale, tout ale l ale sa. Epi l antre lòt kantik la sou menm nòt la, avèk tout vire tounen l sot fè a. San l pa pèdi, ban m wè si m pa gen bagay nan pòch mwen. Ou wè sa yo ban mwen l Etazini, m pase l nan kou. Alò, pou moun ki apèn branche yo, ou pa jwenn sa fasil nan sektè evanjelik la. E se youn nan rezon ki fè malgre m te fè yon revelasyon klè, m wè zanj lan an sispann, epi l di m menm si se avèk tach pay kokoye, bare anlè a kòmanse legliz la la, mwen pa t vle reponn avèk apèl pastoral, paske yo pale pastè mal twòp, bagay yo tèt anba nan dènye tan sa a, men se pa tout moun ki menm. Donk ou menm k ap koute, k ap gade, w a wè tout moun pa menm. Ann bay Bondye yon pla men pou apot Ebel. Frape men pou laglwa de Dye! Kidonk jodi a, li Sentespri pase pa li menm pou l kapab onore nou. Nou di Bondye mèsi pou sa. Ou pa jwenn bagay sa yo fasil nan sektè a. Li tèlman pa fasil, se kòmsi se yon bagay ou pa janm wè menm, tèlman pa fasil. E m ap mande èske l fèt deja? Aklame le Seigneur pou li. Aklame le Seigneur. Aklame le Seigneur. Bondye beni. Lapè Bondye avè n. Assoyez-vous, s'il vous plaît. Moun ki pa gon plas, pa kanpe devan moun. Tande, m ap mande Pastè Makelo al pran sa w konnen, konnen, konnen. Pastè Makelo, I know he's here. Al pran sa w konnen, konnen. Lè n ap onore, nou onore, pa vre? M te di nou m bezwen bèl lajan pou m onore l, pa vre?